frè Wowo. Ou pa jwenn blag, konnen w pa opilan. Wou! Met on ti mo, me frè Wowo. Jan lemonn ap viv la, yo pa gen espwa. Anpil pa ka manje, timoun pa ka ale lekòl. Men nou menm ki nan Jezi, menm si n pa manje jodi, nou gen espwa, lamann va tonbe demen. O Bondye, mwen renmen chan sa anpil frè Roro. Sa fè m plezi ton Timo, m swete ou renmen pawòl yo tou. O wi! Si mwen menm avè w ta pale lemonn de Jezi sa, yo ta kite sa y ap fè pou sa swiv li. Men lè n ape gade majorite kretyen, pou jan y ape viv, pa gen diferans ak lemonn. Kanpe la frè Roro, kanpe, kanpe. Ou wè pati sa? Si yon moun pa fè la grann komisyon, li pa koute l de fwa non. Ebyen, ton Timo, se pou n kontinye bay levanjil la an prechan, an chantan, afen ke moun sa yo kab pran konsyans pou yo kab pataje levanjil Kris la a sa yo ki poko konvèti a. Se vre wi frè Roro, twòp moun pa konn Jezi. Lemonn abiye endesan, nou di se nègè. Lemonn nan fònikasyon, nou di lanmou pa gen baryè. Lemonn nan adiltè, nou di degaje pa peche. Jenn gason pantalon sou dèyè, nou di se alamòd. Si ou vle bay Kanpe, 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 frè Roro. Kanpe, kanpe. Lajan m fini. Lajan m fini. Lajan m fini. Ou pale de jenn ti gason yo, pantalon yo ra festikòl. Pou mwen menm, m wè se yo k ap mennen. Sa ou di a se verite, ton Timo. Paske pi bèl timoun yo, se nan men mesye sa yo li ye. Dezyèmman, m wè w ap pale de fònikasyon. La, ou egzajere, frè Roro. Kòman m egzajere a, ton Timo? Ou konnen byen li pa fasil pou jenn alèkile, yo p ap pa fònike. Ti mesye yo gen yon fason yo te ko bla w, sitou lè yo itilize bika a. Ou konprann? Wi, ton Timo, mwen konnen bika se yon gwo mab li ye. Wi, se yon gwo mab li ye. Lè l pase nan wonn nan, ou konprann, ou te mèt yon chelèn, l ap grizonnen w. Lè sa a, ou fè pati dè grizon. E depi w fin grizonnen, yo di w babay, e se fini lakomedi. Ebyen, ton Timo, pou ti medam yo evite sa ti mesye yo, fòk yo kole sou Jezi. Kole sou Jezi? Jan nou jenn ti gason alèkile nou rizyèz sa a, nou t ap sedwi yo kanmenm. Ou se youn nan yo. M pa tande byen. Sa w di a, ton Timo? Sa w di? Bouch an m ki chape. Twazyèmman, frè Roro, m tande w ap pale de adiltè, degaje pa peche. Men, frè Roro, èske w fidèl? Ton Timo, m gon kote m prale la, e lè a rive, fòk mwen ale. Ey, ou pa vin fè demi tou sou mwen la non, m pa t nan jandam ak ou non. M mande w èske w fidèl? Ki kesyon w ap vin poze m la, ton Timo? Ou pa gen madanm, mwen m gen madanm. Ou vle m pran anbago? Kou pou kou, Bondye wi. Ou chonje lè m te di w depi Ranselya mouri, m pa mouye mèch an m. Ou te di m m tou gen madoum. Enbyen, enbyen, se pou sè Mitoutou ba w anbago menm lè sa a. Lè sa a. Lè sa a ki? Lè sa a, w a fè Èni trangle.